Nou pral demare avèk premye chan nou, ki gen pou tit Mwen rete lwen ou, Senyè. M ta renmen vini pi pwòch ou. E chan sa a, n ap dedye l a tout moun ki ekate de Dye e pou yo kapab retounen o bèkay. Bonne écoute. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, pou gran choz ou fè pou nou menm. Se ou menm sèl ki te kapab fè sa, pou kote ou pran nou, pou mete nou jodi a. Bon diskou do. Mwen pa t ka sipòte. Wayòm peche nan mwen k t ap gouvène. Mwen tand on vwa byen lwen ki t ap rele. C'est la voix de Monsieur Pou m te reponn, fòs mwen pa t egziste. Alelouya. San Jezi nou pa genyen fòs. Lwen, lwen limyè, lwen, lwen Bondye. Lè w lwen de Dye, ou pa santi limyè de Jezi ap briye sou ou. Sòti lwen avè m Jezi. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen m pa konnen yo. Si mwen menm avè w te kapab wè konbyen sèkèy Bondye kraze pou nou atravè aksidan, pyèj ke yo mete pou nou, nou ta mache ap leve men nou anlè non stop. Merci Jésus pour le sang que tu as versé sur le bois du Calvaire pour nous donner la vie éternelle. Mèsi, mèsi, Jezi. Mèsi. Ou menm nan minit sa k ap koute chan sa ki sanble avèk yon lanfan pwodig. Bondye ouvri vwa li. Li kite twòn li. Li ouvri bwa li, l ap ret tann ou pou kapab vin jwenn li. Li site non mwen. Li toujou prè, paske non w te deja enskri dans le livre de vie. Menm si ou soti deyò a, li prèt pou ouvri bwa l, pou l ranmase w ankò kòm pitit li, pou w kapab swiv li jiska lamò e rete tann le jour du jugement qui viendra bientôt. Li site non mwen, chenn yo kase. Wi, chenn yo kase lè w genyen konfyans an Jezi. Ak tout pouvwa li, li rachte nanm mwen. Se sèl moun ki mouri ki leve yo pa ka jwenn kò l. Nou pa konnen konbyen akeyològ k ap jiska prezan k ap chèche le corps de Jésus. E jou yo ta jwenn le corps de Jésus, ebyen legliz fini. Men elas, li te leve byen vivan ak tout kò l. Se sa k fè mwen menm mwen kwè nan li e m espere ou menm tou rete atache a Jezi sa a, le roi des rois. Et il viendra bientôt pour nous juger pour nos péchés. E nou k ap wè kòman lemonn ap mache jounen jodi a. Nous sommes à la veille du dernier temps. Lèzòm vin kriyèl. Lèzòm vin kanibal. Nou pa vle wè pwòp frè nou pwogrese, sè nou, nan tout domèn. Pa senpleman Ayisyen. Lèzòm an jeneral pa bon. Leve pitan. Mèsi, mèsi an mesye an Clerveau, ou te lwen Bondye, ou retounen o bèkay. Ebyen, mwen menm avè w, nou dwe fè menm bagay. Nou dwe vin retounen back dans la main du Seigneur Jésus ki te pran nou nan ma labou e jodi a ki fè nou sa n ye a. Nou oblije retounen back. Paske san Jezi, pa gen vi. San Jezi, menm si w posede tout sa k sou latè, ou p ap janm gen lajwa. Nou pral pedale pou yon dezyèm mizik. Bonne écoute avec votre confrère Woodly Etienne.